Bien-aimés, que la paix et la grâce du Seigneur soient avec vous tous. Nou kontan ankò yon fwa, nou nan prezans Bondye. Kote ke nou nan premye dimanch di mwa, nou pral ansenye la parole de Dieu ansanm. Nou salye l'ange de l'église, Pastè Félix Jean François. Nou salye la première dame de l'église, Sè Dina François. Et nous saluons le corps pastoral et le corps diaconat de l'église. Et nous saluons tous les ouvriers de l'église. Et nous saluons l'assemblée pou ki pa. Ann nou aklame le Saint-Esprit. Nou kapab chita pou la gloire de Dieu. Gloire à Dieu. Nou di Bondye mèsi pou privilèj ke li menm li akòde nou e pou nou kapab pòtpawòl li maten an. E kote nou vle pataje la parole de Dieu avèk nou, se ke nou gen yon tèm maten an ki di: Pourquoi Dieu a-t-il fait le chemin du salut si étroit? Pourquoi Dieu a-t-il fait le chemin du salut si étroit? Maten an, m vle nou dispoze nou pou nou kapab etidye la parole de Dieu ansanm. Paske m toujou di nou, nou bezwen preche moun ki pèdi yo pou n al chèche yo. Men nou menm ki gentan vin jwenn Kris, nou bezwen ansèyman e pou nou kapab ale deyò a e pou nou kapab ede lòt yo. Selon Matthieu chapitre 7, le verset 13 et 14, Jésus a dit : Entrez par la porte étroite. En effet, la porte large et spacieux, le chemin mène à la perdition. Se Jezi menm ki di mo sa. Se pa fraz pa Pastè Fab, e li mande nou pou nou rantre nan pòt etwat. Et il y a beaucoup qui rentrent par la porte large, mais la porte étroite, li vrèman, li minim. Pou ki rezon maten an nou pral etidye ansanm poukisa Bondye li fè l konsa, men li se Bondye. Premyèman, li pale w ke la porte étroite, resserrée, le chemin mène à la vie éternelle. Et il y a peu trouvé rentrer dans le porte étroite. Sa ke nou ta ka konprann, bien-aimé dans le Seigneur, maten an, yo entèwoje Jezi. Yo entèwoje la bonté de Dieu. Why, poukisa l se Bondye? Poukisa l pa t fè tout wout yo fasil? E li kapab fè sa. Se sa k koz yo poze Bondye de kesyon nan sonde y ap sonde la bonté de Dieu. Après tout, s'il veut vraiment tout nous sauver, pourquoi ne rend-il pas les choses plus faciles? Se ke mwen menm avè w, nou konnen ke Bondye, li se Bondye. Li ka fè sa l vle, lè l vle. E dezyèm kesyon yo poze Bondye, yo mande l: pourquoi ne décide-t-il pas de laisser entrer tout le monde au ciel? Poukisa li pa kite tout moun rantre nan syèl? Premyèman, nou kapab gade ke Jezi, li te fè devwa li anvè mwen menm ansanm avèk ou. Li te fè kado lavi pa l e pou limanite. E piske l fin bay lavi l pou limanite, e nou menm, nou vin rejte chwa a, nou kite wout sali an. Sa di ke nou menm nou pran pwòp chwa pa nou, paske, premyèman, nou kapab gade nan tèks la, yo di w, lorsque nous lisons le mot étroite, nous avons tendance à l'associer à une sélection discriminatoire. Sèke nou ta vle di, a, Bondye sa a se yon Bondye ki gen patipri, se yon Bondye k ap diskrimine moun, kòmsi Bondye sa a, li ta pran yon ti gwoup moun pou rantre ansanm avèk li. Men non, se pa vre. Paske Jezi, on dirait que Dieu nous a tous évalués sur une certaine échelle d'acceptabilité et qu'il ne permet qu'à un petit nombre d'entrer nan wout etwat la. Sèke, byenneme, nou kapab wè ke Bondye li menm, antanke Dye, nan vèsè avan yo, Jezi menm di ke, nan menm odyans lan, l kontinye ap pale nan Matye chapitre 7, le verset 8 et 7, Jezi di ke, demandez et l'on vous reçoit. Wè, cherchez et vous trouvez, frappez et l'on vous ouvrira. Et en effet, toute personne qui demande reçoit. Si w mande, w ap resevwa. Sèke Bondye montre w ke li pa yon diktatè, Bondye montre w ke l pa yon tiran. Bondye montre w ke li se yon Bondye damou. Li pa ka fè chwa w ankò, li gentan di w sa pou fè, se ou menm ou gen lib abit pou kapab pran yon chemen. Li pa ka vin mete yon kòd lan kou w ankò, paske li menm li deja fè sakrifis pou mwen menm ansanm avèk ou. Sa ke li di, celui qui cherche, trouve et l'on ouvrit à celui qui frappe. Sèke Jezi klè, pa vre? Diskou Jezi a, li klè. Jezi di ke se li menm ki chemen. Wè, le chemin vers la vie éternelle est ouvri à qui désire l'emprunter. Se ou k pou vle. Se ou k pou vle sove. Paske l gentan fè sakrifis deja pou mwen menm avè w. Kounye a se ou menm ki pral rekonèt sakrifis ke Jezi li menm li fè, epi ou menm ou swiv Jezi. Cependant, la porte du ciel est étroite. Poukisa li etwat? Dans le sens où il faut remplir une condition particulière pour y entrer. Ou gen yon senp bagay pou fè pou kapab rantre. Poukisa? Se sèl sa w gen pou fè, se aksepte Jezi Kris, lafwa an Kris. Lafwa an Kris se lafwa salvatris. Sètadi ke se lafwa ke ou mete yon konfyans absoli lan Jezi e Jezi sèl. Se ke pa gen lòt mwayen ke ou kapab rantre lan pòt etwat la, se lè ou menm ou fè ak sa, ou aksepte Jezi Kris, et le salut ne se trouve que dans la personne de Jésus. Sèl Jezi k ka ba w sali sa. E se Jezi tou ki pòt etwat la tou. Pa gen lòt moun ki pòt etwat la ankò, se Jezi. E piske Jezi Kris di sa, mwen menm ansanm avèk ou, Jezi Kris, il est le seul chemin. Selon Jean chapitre 14, le verset 6. C'est que la porte large est non exclusive, elle laisse entrer ceux qui comptent sur l'effort des hommes et toutes les autres religions du monde. Jezi pa pote relijyon ban mwen. Jezi pa ban m relijyon. Sa di ke relijyon an se Jezi. Paske se Jezi ki sèl chemen ki ka mennen w a la vi etènèl. Sa ke Jezi Kris pale, li fè m santi ke mwen pa ka mete konfyans mwen lan lòm. Paske lèzòm pa ka rann mwen rantre lan chemen etwat la, sèl fason lemonn ka rann mwen antre lan chemen etwat la, se lè l aksepte pran de desizyon difisil. Paske desizyon k fasil yo, yo p ap pèmèt pou rantre lan pòt etwat la, paske pòt ki laj la, nenpòt moun ka rantre ladan l, paske l pa gen okenn kondisyon. E se sa k koz nou wè tout moun pran plezi pou yo rantre lan wout ki pòt ki laj la. Pòt kote lari an, kote wout lan fèt, kote gen flè, kote gen anbyans, kote gen bing bang, kote gen tout kalite bagay ki pou fè mwen menm avèk ou antanke lòm plezi. Se sa k koz gen yon majorite ki kite pòt etwat la, ki kite lavi etènèl la, men yo pran chemen ki pote yo lan pòt etwat, lan pòt ki laj la. Sètadi ke maten an, byeneme, mwen menm ansanm avèk nou, mwen ankouraje nou, tout moun ki pran desizyon pou rantre lan pòt etwat la, se de moun ki pran yon desizyon entèlijan. Se moun ki pran yon bòn desizyon. Malgre desizyon an difisil, men yo pran l paske yo konnen direksyon sa yo pran, se yon direksyon k pral mennen yo a lavi etènèl. E sa ki gen lan pòt twat la, lan pòt ki laj la, toudetan w ap antre lan chemen sa, w ap santi ke chemen sa se chemen kote w ta renmen abite, kote w ta renmen rete, paske pandan tout chemen an, ou jwenn tout kalite anbyans yo, men m di w maten an, l gon kote l pral lage w. Paske lè w rantre lan lapèdisyon, se yon moun ki an danje. Se yon moun ki gen, malgre l ap rejwi, men l konnen ke kote l ye a, li pa la pou lontan. Se ke mwen menm ansanm avèk nou, mwen ankouraje nou pou nou pran desizyon sa a. E Jezi di ke la porte étroite mène à un chemin pénible. Se la pwoblèm nan. Se penib lan k pwoblèm nan. Paske lan penib lan w ap jwenn soufrans. Lan penib lan w ap jwenn tristès. Lan penib lan w ap epwouve. Ou gen dè zeprèv ki pral vin sou lavi w. E eprèv sa yo, se pa eprèv k ap dous, se eprèv k ap move. E m vle pataje ansanm avèk ou, anndan eprèv la, se lè sa a pou w kapab pran dè desizyon difisil. Pou w kapab pran dè desizyon difisil. Paske anndan eprèv la, w ap jwenn tout kalamite yo. Anndan eprèv la, w ap jwenn soufrans yo. Anndan eprèv la, w ap jwenn tristès yo. Men maten an, m vle di w, eprèv pa pèsekisyon. Paske Jezi pa pèsekite pitit li. Jezi rann ou epwouve, e epwouve a se pou byen w. Paske il fo ke l pase w lanmou l. Il fo ke l retire tout dechè w te pran lan wout, lan wout ki laj la. Il fo ke l retire ògèy yo. Il fo ke l retire jalouzi yo. Il fo ke l retire egoyis yo. Paske l pral bezwen w pou l itilize w. Fò l epwouve w. Fò l pase w pa eprèv. Fò l wè èske moun sa m pral mete l an pozisyon sa, èske l gen imilite? Èske l gen imilite pou l sipòte? Paske pandan w lan wout ki etwat la, w ap jwenn anpil difikilte sou wout ou. Sèdi ke maten an nou konnen ansanm, mwen etidye avè nou, eprèv la, li pa yon krim, men eprèv la, se pou fòme karaktè w. Wi, se pou fòme karaktè w, paske si karaktè w pa fòme, ou p ap kapab okipe de pozisyon w ka la tou, men ou pa gen imilite, e pou swiv Jezi, il faut crucifier notre chair. Pou swiv Jezi, il faut ou krisifye chè sa a, e chè m ap pale a, se pa chè m ap touche a, men se nati pecherès la. Paske kò sa a pa gen anyen arevwa. Valè kò sa a genyen, se paske l pote yon bagay ki gen valè. ki se Lespri de Dye, ki lan ou menm. Men apa de sa, kò sa, li pa gen twòp enpòtans. Men rezon k koz li gen enpòtans, paske l pote lespri m ki ka kominike avèk Bondye. Sa ke byeneme nan Lesenyè, nou kapab konsidere lan Galat chapitre 5 le vèsè 24, kisa lapòt Pòl di? Pòl ap pale, lapòt Pòl di ceux qui sont, wè, à Jésus ont crucifié la chair avec ses passions et ses désirs. Et si nous vivons par l'Esprit, marchons aussi selon l'Esprit. Sèke si Lesentespri chwazi w, si Lesentespri rele w, ou fèt pou w mache selon Lesentespri, paske se pa ou k ap viv ankò, men se Lesentespri k ap viv lan ou menm. Sa ke menm lapot Pòl kontinye l di sa lan Galat chapitre 2, li di, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. Sa ke si Kris ap viv lan ou menm, ou pa ka pran nenpòt desizyon. Si Kris ap viv lan ou menm, ou dwe gen imilite pou kapab viv menm a lemonn. Paske ou gon devwa pou al chèche lemonn. Wi, ou gon devwa pou al chèche lemonn, paske lapot Pòl di ke li menm se pa li k ap viv, se Kris k ap viv lan menn, e lè w konsidere lapot Pòl, ou ta di yon brigan, hein? Li te Sòl. Sòl se te yon brigan. Menm jan nou ta ka pran egzanp sou Lamò 100 jou, ou ta di Lamò 100 jou se yon brigan. Men se pou mwen menm ki lan wout etwat la, se pou m al chèche Lamò 100 jou, paske Lamò 100 jou ka bay plis randman toujou lan levanjil ke sa l ap fè la. Paske Pòl, Sòl, se moun ki t ap, ki te tèlman brigan, k ap fèmen pòt legliz, k ap tiye moun, fanm ansent. Men, li te fè yon koub pandan l lan wout laj la. Li fè yon koub. Letènèl met men sou li, epi l vini yon enstriman pou levanjil. Sèke wout etwat la, lachè dwe pèdi, et ne cherchons pas une vaine gloire en nous provoquant les uns les autres, en nous portant envie les uns les autres. Sètadi ke mwen menm avè w ki gen Lespri Bondye ki lan lavi nou, nou pa ka anvye youn lòt. Se kontan pou nou kontan pou nou viv ak youn lòt. Se an jwa pou nou ye paske n ap viv youn avèk lòt lan lapè e pou kontinye viv pa lafwa selon 2 Korentyen chapitre 5 le vèsè 7, se viv pa lafwa non pa lavi. Paske lafwa se yon bagay ke ou pa wè. Lafwa se yon bagay ke ou genyen yon esperans ke w gentan jwenn ni, men lavi ou gentan wè tout sa k la yo e pou ou yo ye. Ou pa bezwen fatige w pou yo. Gen lan dimansyon pou w ye, si se lekòl pou w ale, w al lekòl. Sa yo pa bezwen lafwa. Peye bil kay ou pa bezwen lafwa. Peye bil machin ou pa bezwen lafwa pou sa. Se travay pou al travay, ou resevwa sa w gen pou w resevwa e pou w peye bil ou, sa se yon devwa. Men lafwa se bagay ke mwen menm ansanm avèk ou, nou pa wè, nou aji lafwa nou, se sa Pòl ap di. Pòl di m p ap viv se pa lavi, men m ap viv pa lafwa. Sa di ke kretyen an, ou dwe viv pa lafwa. Ou pa dwe viv tankou otomobil la ban m pwoblèm. Kay la ban m pwoblèm. Non, bagay sa yo, yo deja la deja pou ou. Ou deja la, se travay pou al travay. Se lekòl ou ale. W al fè sa w gen pou fè, epi ou jwenn kòb pou peye bil ou, paske depi w pa peye bil ou di se lafwa, y ap koupe l. Kounye a ou pral kesyone Jezi, ou pral di, a men gad sa Bondye fè m. Non, se sa mwen menm ansanm avèk ou, nou dwe viv e pa lafwa an Jezi Kris. Se ke tout lè nou viv pa lafwa an Jezi Kris, m garanti nou ke Bondye li menm, li gentan mete tout sa l gen pou l mete pou nou, e l ap kontinye fè pwovizyon pou nou, e sipòte lèzeprèv avèk yn pasyans diy di Kris. Pou sipòte sa, ou gentan jwenn youn nan fwi de lespri yo. Lapasyans. Se ke kretyen k lan wout etwat la, li gen pasyans pou l soufri. Kretyen ki lan pòt etwat la, li gen pasyans pou l chante. Kretyen k lan pòt etwat la, li gen rezon pou l leve de men l anlè pou l bay Bondye glwa. Paske l ap viv pa lafwa, Bondye fè pwovizyon pou li. Se sa nou jwenn nan 1 Pyè chapitre premye le vèsè 6, kote Pyè ap pataje ansanm avèk nou. Pyè di, C'est là ce qui fait votre joie, quoique maintenant, puisqu'il le faut, vous soyez attristés pour un peu de temps par diverses épreuves. A legliz la, m vle pale avè w maten an. M vle fè w santi ke ou menm ki lan wout etwat la, w ap gen anpil eprèv k ap vin sou wout ou, men soufrans sa yo w ap pran, se pou yon ti tan. Paske, afin que l'épreuve de votre foi, plus précieux que l'or périssable, périssable, cependant, est éprouvée par le feu, ait pour résultat la louange, la gloire et l'honneur lorsque Jésus apparaîtra. Ah, si vye lò se yon bagay, anvan l vin lò sa, li tèlman pran dife, yo bat li, yo retire tout fatra, yo retire tout boksit, yo retire tout fè, yo retire tout kras sou li. Alò m pa bezwen di w, ou menm Jezi pral fè wout avèk ou pou l ta pran w nenpòt ki jan. Menm kostim ki sou mwen la, e pa de chòk li pran. Anvan l vin jan w wè l ye la, li pran anpil kout sizo. Sèke pou montre w, mwen menm ansanm avèk ou, sèke nou dwe pataje, kite eprèv sa yo epwouve nou, eprèv yo lè nou pase pa ladan yo, sèke se epwouve n ap epwouve pou la grandè de Dye, pou la glwa de Dye, e lè Bondye li menm li vin parèt pou l rankontre legliz lan, pou se youn lan moun ki monte ansanm avèk li. Se sa. Se sa Pyè, lapot Pyè ap di. Se ke maten an legliz lan, ou dwe epwouve. E lè pou epwouve, kòm mwen sot di w, w ap pran de desizyon difisil, paske Jezi te pran desizyon difisil. Pou mwen menm ansanm avèk ou kapab la maten an, il fo ke nou gen kouraj pou nou sipòte eprèv sa, il fo ke nou gen kouraj pou nou konfwonte li, paske Jezi di ke Jezi n'a jamais essayé de cacher la vérité. Jezi pa janm kache. Paske si Jezi t ap kache, si Jezi pa t vle pran de desizyon difisil, li pa t ap bay lavi l. Ou pou bay lavi w, se yon bagay ki, yon desizyon ki fasil ke l ye. Ou vini, ou konnen yo pral krisifye w, ou bay lavi pa w pou mwen, pou mwen menm avèk nou. Sèke mwen menm avèk ou, nou dwe aksepte eprèv sa kòmsi l te dous. Wi. E laverite, se pe de moun ki pale de laverite. Paske poukisa yo pa vle peye yon pri. Tout moun ki pran desizyon pou pale laverite, ou gen yon pri a peye. E se sa lapot Pyè di, Pyè di w ke soufrans sa ou pral pran, nan dife sa w ap pase la, kalamite k ap vin sou wout ou yo, tout sa ke ou genyen lan ou menm yo, pa bay tèt ou pwoblèm, paske se yon pe de tan, se ke mwen menm ansanm avèk ou, non senpman nou pral gen lajwa, se pa yon lajwa tanporè, men se yon lajwa etènèl. Se yon lajwa etènèl. Se pa yon lajwa ki pral lage m lan wout, se yon lajwa enfini. E se sa, maten an, mwen ankouraje legliz lan, pa pran wout ki laj la. Wout ki laj la, li bèl, se vre. Wout ki laj la, li gen anpil anbyans, se vre. Wout ki laj la, li gen anpil flè k ap flote, se vre. Wout ki laj la, li gen anpil papiyon k ap vole, se vre. Men maten an, m di w, rete lan wout etwat la, ou va gen lavi etènèl. Paske pa gen anyen ki pli enpòtan ke lavi etènèl. Pa gen anyen ki kapab gen valè ke lavi etènèl. Mwen ankouraje legliz la, menm jan Jezi te di nou avèk odyans lan, pran yon bòn desizyon, chwazi pòt etwat. Malgre l gen eprèv, malgre l gen pale mal, malgre li gen kout flèch, malgre l gen imilyasyon, men m vle pataje w ansanm avèk ou, ou derape tou gayan. Ou pa derape kòm yon moun ki pral pèdi, men ou derape kòm yon moun ki gen lavi etènèl. E se sa k koz nou wè lan moman nou menm n ap viv, nou dwe kanpe pou nou pran de desizyon difisil, paske san desizyon difisil yo, ou p ap ka gen lapè. Ou p ap kapab gen lapè. Men lè w pran de desizyon, kòman w pran de desizyon difisil, gen bagay ou ta kapab wè k vin devan w, men ou fè yon kout gidon. Wi, l ap fè w byen lan kèlke ane. W ap santi w byen, men li pa dirab. Li pa dirab. Li pral disparèt. Men se pou kanpe pou di non, m p ap rantre la, paske la p ap ban m lavi etènèl. Se menm jan gen de konsèy yon moun ba ou, fò w kanpe pou di l non, m p ap mache la sa a. Paske l pa avantaj vi espirityèl mwen, mwen menm. E se menm desizyon sa a Jezi te pran, li rantre lan pòt etwat la, e li menm li fè wout pou mwen, li mande m pou m rantre lan wout etwat la, malgre l te pran soufrans, malgre yo te imilye l, malgre yo te souflete l, malgre yo te kloure l sou kwa, men l te aksepte. Li te aksepte. E sè ke byeneme dan le Senyè, pa chwazi rantre. Kite se Bondye ki pèmèt ke ou rantre. Pèmèt ke se Bondye k al chèche w pou w rantre, paske si se pa Bondye k al chèche w, ou pa rantre tout bon. Ou pa rantre tout bon, paske ou pral pran de desizyon ki pa lan volonte Lesentespri. E se ke ou p ap viv selon lachè ankò, w ap viv selon Lespri. Lè w ap viv selon Lesentespri, se pa ou menm k ap deside, men se Lesentespri k ap deside. Se ke nou ankouraje legliz la maten an, menm jan Jezi te rete nan laverite, e l t ap pale avèk disip yo, li di disip yo, si jistis pa w, jistis pa m, li pa sipase lèzeskrib, that's mean ou pa diy pou rantre nan pòt etwat la. Se li ki di li. Ou menm, antanke kretyen, Ou pa bezwen tout moun renmen w. Men, pandan ke tout moun pa renmen w, men yo dwe gen respè pou ou. Tout moun pa t renmen Jezi. Malgre tout sa yo t ap di de Jezi, men yo te gen respè pou Jezi. Si w ta wè w se yon kretyen, si w ta wè w lan pòt etwat la, ou ta wè yon payen pa gen respè pou ou, payen an ka pa renmen w, men l dwe gen respè pou ou. Menm an kachèt, se pou l di non, sè Filo se yon sèvant de Dye. M pa konn si legliz la konprann sa m di la. Se ke Jezi Kris, tout moun pa t renmen l, men yo te gen respè pou li. E piske yo gen respè pou Jezi Kris, lè w di le non de Jezi, li fè mirak. Se ke nou wè maten an, byeneme, nou pral kite nou chwazi rete lan pòt etwat la. Kèlkanswa difikilte nou jwenn, kèlkanswa soufrans nou jwenn, kèlkanswa tristès nou jwenn, se pa pou mal nou, se pou byen nou, ke le Seigneur vous bénisse. Nou rive lan moman kote ke nou pral rantre lan Sentsèn, nou mande tout minis yo pou yo kapab desann, pou nou kapab prepare Sentsèn pou laglwa.